Nya yo. Tine. M bay nou, kote la? Ala la, wi, yo bay nou anndan la. Vin bay nou, vin bay nou. Kote w ale la? Oh! Bon lè w ale, mwen te fè kote la la. La la m di w ret nan o nou se a. Men timoun nan pa ka la lakay la w ap rete pou mete w nan eta sa w ye la. Men ti demwazèl ou genyen. Men lè sa Lina. Ah, chita non. Fò timoun nan fre chak jou. Non, m pa Se pa lè l ap pati non pou l fre. Timoun nan mèt lakay li fò l fre. Dekwa ke lè yon jèn gason nan zòn nan vin koze avè l, pou l pa jwenn pyès agiman sou do l, pou l pa di wi li te konn wè l ala sa, li te konn wè l ala sesi, li te konn wè l ala sesi. M dakò, m dakò. Gade fòk li toujou fre. Ok, bon sè m nan, se sa. Ay m renmen lè w mennen ti kò pwòp konsa, wè tankou ti jip sa la, m byen renmen kote l ye a. Gen yon bann ti salopri, se yon bann ti chouk bagay, yon mouda mete l sou yo. Lè la m wè e pa tòch la la. Al don se nan wouche la non. Ah, poukisa ou oblije mete kò atè la? Pa met bon ti rad sa sou epi pou ap drive kò atè a konsa. Al pran yon chèz anndan, chèz anndan e pou chita yo ye. E sa, e pou nou chèz yo ye, se pou chita sou yo. Nan moman difisil yo, wa di yon mo pou Wouch Jezi Lavi malerèz papa se tèt chaje Pa gen anyen w fè nan ba lavi sa ki ta bon pou ou Wouch se pou piti Alèkile atò Ti sanzave a pa konn sa yo. Gade mizè m, depi granm maten m nan pil rad sa yo la, pou kiyès m ap fè l? Pou kalabwa. Pa gon bout respè pou li. Jezi! Wouy! Gade lè w wè konsa tou dekouraje. Lavi pa janm bay moun chans de fwa. Paske ou jwenn mwen la m poko mouri, tout sa fè se pou ou li. Wi. Men m konnen ou poko nan renmen timoun yo poko nan renmen. Non, Lala poko nan bagay sa. M konn sa. Men pitit se pitit mwen men sa m ap di w. Lè w ap renmen, se pou pran yon moun ki deja prepare. Ou pa al pran yon moun ki pi mal pase w non. Non? Oh! Sa m di w la. Fok ou pran moun ki deja prepare pou lè l marye avè w, ti sa m gen ap ogmante lè sa w ap gen yon bèl vi ki ri. Vwala. Men al pran moun ki ap mouda l la. Lè nou sa, lè l fin manje, fin manje, met ti sa w gen, l ap lage w wi. Pa lage. Gade, gade, men, wè la, Pyè, nan 15 jou l fè kay sa la. 15 jou, sezi. Lajan. L al kay moun ki gen lajan. E ou konn lafanmi ti wòch? Enben, se antre yo wi yo marye. A yo gen lajan, yo pran kouzin yo, yo di konsa ke byen yo ap ret yon sèl kote, yo pa bay lòt malere vin nan fanmi yo. Se sa fè m di w, lajan se kay lajan li ka ret. Sè m nan, pran tèt ou pou pa regrèt nan lavi w. Ou sa m di w la? Ou, ti espwa w gen la m poko mouri. Men, sè m nan kòk prèt. Ou poko gen pyès ti zafè k ap koze avè w bò isit la. M gen youn k ap pale avè m. Enben, di misye konsa pou moun k ap koze avè w la, di konsa timoun yo ka gen. Kòman w fè konn timoun nan gen? W ap konnen. Kòman w pa konnen an? Se kounye a ou wè timoun kounye a. Mwen lontan lè m ta wè a manman w. Se fouke moun ta fouke m ta kanpe devan m koze avè l wi. Se granmoun wi. Se granmoun ki wè efò m ap fè nan vi pa m. Manman m avèk manman n wi ki regle koze yo. Epi lè m vin lakay Lina. Premye moun pou m pale a manman Lina pou m fin pale wi. 2 minit m gen pou m pale a Lina se pran wi. Wi. Men kounya m tande depi nou renmen nan lakay fòm nou pale lè nou vle tout jounen. Pa gen bagay sa non. Plase kounya. Sèm nan ret anwè. Oh depi timoun yo renmen kounya se plase yo plase wi. Mwen si m tande lòt paran demisyone mwen m ya m ya m pa ka demisyone. Timoun yo tèlman gon grandè kèlkeswa sa yap fè la paran yo pa ka di yo non non. Mwen se papa m nan. Men lè tout paran demisyone mwen menm se papa m nan. Mwen m fin pa janm di w li. Fò m achte bagay, fò m fè vye bouyon, vye dlo vyal ki pou kenbe lestomak pitit la. Ala mizè pou manman papa. Mezanmi! Jan m wè timoun yo panse, yo konsidere manman sa yo Bondye. Kite tout manman te pitit, pitit yo ta devni manman oubyen papa, Bondye pa konnen sa pou l ta fè. Lè sa tout manman ta soulaje. Lina, mwen m fin pale. Lala timoun ou yo pou ka nan renmen timoun ou ye. Men mon ti diri blanch ou pou ka kwit byen la pou ta nan mouche. E timoun ki m konnen ki ka fè manje. Lina li menm, li konn lave, li te konn lave. Wè sa m di w la, li te konn pase, li travay rèd nan jaden. Wi, oh. Monchè, sè m nan, m ap vini anba, m te konn kite yon ti kòb la, m pral kote la, m te ti kòb la, m ap vini. M fin pale, sè m. E pa nan zen m ye avè w, m pa nan bouye avè w. Se mwen m pale pou konprann. M tande. Ti kò mize, non? Non, m ap vini, cheri. Tande sa papa w di w la la. Pa gen moun k ap pale avè w la la? M gen moun k ap pale avè m. Ou gentan di papa w sa? Wi, lè m t ap pale la, m te di sa la, wi. Ou di papa w sa? Wi. Men ou konn moun nan ki moun li ye? W ap mennen l ba nou? M ap mennen l ba nou, nou menm n a pale avè l. Ebyen oke, pa gen pwoblèm non, m ap tann moun nan. Wi, oke. Oke. Kouman sa pa m ap di la, moun ki gen kòb. Kòman fè, ki moun ki, moun yo te fèt a byen, m konn se travay moun yo travay. Lè la m te pale a Djo, m pral dèyè Djo la, si Djo vini a pale avè l, epi yo konn sa ap fè. Te m antre anndan, m pral tire rad sou mwen, pou m wè kote m wè Djo la. Mezanmi bit mwen kalabwa. Kilè w vin la a? Ou wè m epi w ap mande m, w ap mande m kilè m vini. Oh, m pa ka mande w kilè w vin la? Madanm gade pa vin pale anpil la nan tèt mwen non m pale w. An, m te wè sa. Depi m wè w te ka kite pil raje sa yo, m te wè, oh, e pa w voye menm de lòt bò. Gade wè, pa vin fè m fache plis ke pase jan m fache a la. Hey! Wou Jezi Bondye alèkile atò kounye a se konsa w devni pitit mwen. Ou fout pale twòp nan. Oh oh, epa m ap pale a jenòm nan, epa jenòm nan vini la, li pa tande zòt, gad on derespektan mezanmi Bondye. Bon nan kisa m pran la Bondye oh. M bezwen pran kout papa m nan, paske nou gen 2 zan depi nou renmen, e pa 2 jou, e pa 2 mwa. Papa manman m pa janm panse si m renmen. Se sa k fè m bezwen l la pou t ka al kot papa m nan ansanm avè l. Men se poukisa, poukisa se kounya w pale sa bebe? Oh, ou pa konnen on jou kanmenm m t ap vin sou sa avè w? Non, m konnen yon jou, men e pa jodi an. Oh, kòman e pa jodi an, pa gen jou non. Sa vle di depi m asepte w, m sipoze asepte w. Non. Bon, ou pa renmen m vre? Kòman m fè pa renmen w la? Wi, men kòman? Ou pa ka pran bridsoukou jodi an epi w di m Sa pa rele bridsoukou non. Sa vle di nenpòt kote m te rele w te sipoze vini. Menm jan avèk ou rele m lakay mwen la, ou di a cheri vin pale w, mwen m nèke vin jwenn ou san m pa fè rebèl. Men èske ou konnen m te prepare pou sa? Sa pa gen prepare ladann non. Nou ka antann nou pou yon lòt jou. Kòman antann nan sa w di la? Lè w konn rele m yon lè ou konn di m konsa pou m tann ou. E de bagay diferan ye bebe. Li pa janm de bagay diferan. E w konn kijan paran sa yo ye. Dayè si w renmen m vre nenpòt bagay la w sipoze asepte l. Epi sa yo fè w tou sipoze asepte l paske ou fè l pou yon moun ke w renmen. M pa di w m pa asepte l non. Men m di w pa bezwen mwen kounye a. Kòman w pa mwen kounye a? Ki pwoblèm ou gen la? Ma chérie, fò m prepare pou sa. Kisa w pral prepare? Ou konn. Dayè e pa mande m pou w al mande pou marye non. Kisa w pè la? M pa di sa non. Epi ou di fò w prepare. Kisa w pral prepare? Wi, fò m prepare, sa vle di m pa ka pran bridsoukou epi m annik tou leve m ale kounya. Konsa. Kounya sa vle. Paske fò m met paran m okouran bebe. Ah sa vle di dat m te renmen avè w la ou pa janm di paran w sa? Non, fò m te swiv ou, fò m wè kiyès ou ye avan. Fò w te swiv mwen? Wi. Ah e konsa ou panse fè bagay yo la? Annik m wè w tou, m wè w jodi oubyen demen, epi aprè m annik te pou m te di paran m ke m renmen w, jis m pa menm konn kiyès ou ye. Sa w di la? E 2 zan n gen depi n renmen, e pa 2 jou non. Ah sa vle di ou pa t janm di paran w sa? M pa konprann ou, poukisa w pran m la menm? Hein? Sa pa anyen cheri. Kòman sa pa? M pa konprann ou non. Fò m te swiv ou dabò. Gen moun ki renmen avèk moun ki pran kenenpòt 4 an, 5 an anvan yo di paran yo sa ke yo renmen. E mwen m pa konsa mwen menm. Paske mwen m bezwen lib mwen menm. Mezanmi Bondye gad on mizè pou m redi fè on pitit valè mizè m konnen m pase lè pou m fè pitit sa pou m pouse l se pa manke mouri pou jodi a e konsa pou kalabwa voyaje avèm. Kòman w redi fè pitit? Bagay yo konsa ye? Ou Kijan yo ye? Ah, se fè pitit epi w kale e di 2 jou ap e di 2 jou ap gade la e sak pitit la e sak fè. Anh, se pa sa pitit la? M redi m fè w, m mete w lekòl, m redi tout jounen m ap pase mizè, m ap tranpe pye m nan vye dlo sal, kounye a alèkile atò, se konsa pou w ap pale ansanm avèk mwen kalabwa. Don tenten. Madanm, wè, yon sèl bagay la m gen m di w. M vin la m tou grangou la, m tou gen pwoblèm kòb mwen, pa gen m pase ray la sou w m ba l ou. Oh! Kounye a m redi m fè w pou pase ray sou mwen. Ooh Jezi se Nikola Bondye. Yo di lavi tout tan m tande yap di lavi sa siyati lavi sa se fout tenten an verite Bondye siyati lavi sa se fout tenten li ye. Ou pa twò sanble a tenten an. Hey Bondye Jezi. E pou kisa w ap viv? E pou kisa w ap viv la? Ou pa fout mouri. M ale chita, e tout la se jou pou jou pou n mache. Mwen, an verite, m pa konnen ki son chwal pa t fout pase l pran nan lari a fout kase pye non mwen. Pou chwal te kase pye m. Gade m byen pou wè èske m ka fout, èske m ka fout pitit ou. On pòv tankou w. Salopri. Enben kalabwa pitit, se pa mwen non ki ta renmen pòv la. Pa di m pitit. Pitit mwen, jan n ye, jan n pa dwe ye. Se mwen wi k manman w. Si w wè m kanpe la, m ka di w, m ka di w plis koze. Salopri, vouzan pou ou. Merd ankò. Oh Bondye! Sent Mari Mè de Dye Vyèj! Gade mizè m non! Kounye a alèkile atan pou redi w fè timoun w ap pase mizè redi mete dlo nan dlo piyo nan dlo frèt tout jounen nan rache! Prèske m ap kwit manje a fatra pou manje pou pitit kounye a jodi a gade kòman pitit kanpe pou l ap ban m jouman pou l pran sèl li pran sitwon li pran piman li pran zoany isi pou l sale vye bout afè mwen. Ebyen si tout fwa ou wè ou pa ka al devan paran m kounye a, ou mèt konnen ou pap janm wè m tou. Toutotan ou pa ale, ou pap janm wè m ankò. Pa panse konsa bebe. Ankò m pral panse ankò? Pa panse konsa. Devan, al devan paran w avèk vin kote m lè m rele w, li diferan. Paske ou konn kòman paran w enbesil nan moman an. Dayè depi moun nan gen pitit li pa gen kesyon ou pral di li enbesil, li pa enbesil. Sa vle di ou menm avan ke ou te wè l enbesil la fò w pa t wè nan pitit. Wè si w renmen m tout bon vre, ou gen desizyon pou al kot paran w. Si w pa renmen m tou, tou di m sa depi kounye a. Paske mwen m pa dakò soufri a la menm. Che ou konnen m renmen w. W ap fè m ye a. W ap fè papa. M ap fè sa. Fè vit pou m ka bouyi pa m nan. Fè vit pou m ka bouyi pa m nan. Li prèske kwit. Ban m wè si l prèske kwit. La ba pen avèk bannann wi. Anpi nan bannann ou pa t gen bannann non. Non, m te gen de grenn wi, papa m la, m te gen de grenn wi. M te gen de grenn wi. Wè lè la ba pen an kwit, m ap manje l a tout chemizèt. M ap retire kostim nan epi m manje l a tout chemizèt. E pa abiye ou te abiye l, m konn depi ou fò dezabiye l nèt pou w ka manje l. Non, ou konn sa k kostim nan? Wi, m konnen. Gwo, gwo body a. Lòt ti piti fen ki anba l la se. Wi, gwo body a e kostim ti piti fen an, chemizèt. Chemizèt yo bon wi. A tout chemizèt m ap manje l. Si m bo nan pa m nan, fò w ban m nan bannann ou an wi. M ta boukannen wi. W ap boukannen? Bon la kit kounya. Li kit, non, li kit kounya, li kit. Li pa twò bon. An bon, men lè dife a fini, ak sa w ap fè pa m nan mwen. Men mwen tèt. Mwen, wè, wè. E mwen wi ki t al dèyè, ki t al dèyè bwa. Bonswa Pyè. Bonswa Pyè. Kòman w ye? Mwen byen wi. Ou genlè t ap fè ti travay la. M t ap fè ti travay men sa. Ee, Sa ka bwè lanmè, lanmè sa. Bon, mwen travay sa m te bon, te vakabon fè l. Malgre m peye l, travay la l pa fè l, m oblije fè l. Si w pa fè l, pa gen moun k ap fè l pou ou. Kote w sot la? A, m sot anba la kote w zanmi. E, Sofia, m te gen lontan pou m te di w sa. A plizyè repriz m wè w ap pase sou katye a, m te bezwen di w sa, men m pa t janm ka jwenn mwayen pou m di w sa. Men jodi a la m jwenn. Bon, san m p ap kache w, ou se yon timoun m renmen anpil. Byen lontan m ap veye w, m pa t janm ka di w sa. Hey! Poukisa ou ezite konsa? Ou renmen m, Pyè? Wi. Non, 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 monchè, gen bagay ou pa di. Oh! Kòman sa? Hey! Kòm ou klè avè m pou di m ou renmen m, se pa vre? M se yon moun ki kare. M pa renmen, m pa gen yon lanmou pou ou epi m ap kache l. M pa konsa. M se yon moun ki dirèk. Epi w wè sa w gen pou mwen, ou te dwe kache l wi. Kòman sa, Sofia? Paske m pa renmen w. Epi tou ban m di w, gade m byen pou w wè, gade m de la tèt o pye pou w wè. Ou wè mo renmen, yo pa jwe ak sa. Kòmsi gen moun ou renmen l, ou oblije kache lanmou, ou pa oblije di l sa. Fò w gade moun nan, kòmsi fò w gade l pou w wè, kòmsi ou menm avè l nou pa sou menm longè dond. Kòman sa? Ou pa ka di m ou renmen m. Jan m di w la Sofia, m pa ka kache lanmou m gen pou ou. Dayè kay sa a m ap fè l la, nan 15 jou, m fin avè l. Sa vle di m gen anpil mwayen san djòlè, m ka mete w chita. M bezwen yon moun ki pou anndan kay la avèk mwen paske gason pa ka viv lakay pou kont yo. Gen bagay ki mande. Paske ou se yon bèl timoun. M kwè w ka jwenn tout sa w bezwen. Ou wè ban m di w, pandan w ap di m ou gen yon pakèt, kòmsi, yon pakèt pil mwayen, kay ou fè nan 15 jou, youn p ap fè m mache. M ap raple w ke l'argent ne fait pas le bonheur. M pa renmen w, e pa paske w di m ou gen kòb ki fè m ap vin renmen w. Ou wè si m te renmen w, sa m t ap santi pou ou a se diferan de, kòmsi de lajan w genyen an, m t ap renmen w dabò aprè sa. M konnen moun pa ka viv san kòb men aprè sa m t ap renmen, aprè sa m dakò ke w ta pral envesti mwen, men m pa renmen w kòmsi kòb ou a p ap fè m ni cho ni frèt. Ditou pa. Epi pa janm, pa janm komèt gwo erè sa nan vi w ankò tande. Pa janm met lajan devan kòmsi lè w fin di m, lè w fin di m ou renmen m, m di w kòmsi m pa renmen w, kòmsi kòb ou a pral fè m mache. Sofia, m vin aprann ke jan w pale a la, ou te pare sa pou fè m. M te pare sa pou m fè w. M pa wè sa m di w la la pou w antre nan vi prive m. Non m pa antre nan vi prive w, ni m pa t pare sa pou m fè w. Ou enève m paske se lajan w met devan. Cheri m pa met lajan. Yo pa achte, yo pa achte lanmou zanmi. M konnen yo pa achte lanmou. Ou enève m lè w fè sa. Men ou pa ka manje lanmou cheri. M pa ka manje lanmou. Dayè si m renmen w menm, m pa konnen si m te renmen w menm lè w pa t gen kòb kòmsi m t ap rete soufri avè w paske m konnen gon jou k ap rive Bondye ap ba w posiblite pou w genyen. Men ou montre m ke kòmsi se avèk lajan non w ap achte m. Gade monchè pa fè m sa. Lajan pa fè m mache tande. E ou twò piti pou ta fè lajan, pou panse lajan an pa ka fè m mache. Ou twò piti. Gad kanpe w, gade w byen. Gade m de la tèt o pye, men mwen cheri, men fanm ki devan w lan. Gade m byen pou w wè. Cheri paske mwen kòb ou a ka fè m. Si w pa byen kanpe m pa ta pran nan. Anhan. Men kòb ou a pral fè m mache. Se paske m gen gou ki fè m renmen w. Dayè m konn kiyès, m konn pitit kiyès ou ye. Se pa paske m konn, m konn ki manman w. Se paske ou byen kanpe ki fè m chwazi se ou m renmen. Talè. Bon, m vle konprann byen sa w di a. Se paske w gen gou byen kanpe ki fè w chwazi m, e pa vre? Kòmsi se paske w gen gou, w renmen yon bèl fanm. Bèl fanm nan menm menm, sa l ye la? Se yon salopri l ye. Mwen menm, ou gen gou w chwazi yon bèl fanm, mwen menm m pa gen gou pou m chwazi yon nèg tankou w. Hein? Ou pa janm kanpe devan yon miwa pou gade w? Ou di m se yon salopri? Hehey! Monchè, pito se ou k bay tèt ou non an, se pa mwen k bay li. Men kanpe nan yon miwa, gade w de la tèt o pye tande. Pa vin di, wi ou gen gou, se nòmal. Oh e sak fè e sa w met devan, ou wè nèg lèd e sa nou toujou fè lè nap koze yon fanm e lajan nou met devan. Gad figi nèg la kap wi monchè. Uhmm lajan nan pa fèm mache tande. Epi tou chache yon kote w grate lè w wè m nan lari fè kòmsi w pa rekonèt mwen tande jeune homme. Li renmen m gad ala bagay sa pito m ta wè sa. Oh Pyè! Pyè! Ou pa fòt mwen non papa. Ou pa bezwen fache pou sa k pase otrefwa non. Nèg yo pale m afè koule beton an vre men m pa t gen tan. Pou sa sèlman w fache avè m non menn. Pyè wi. A monchè reponn mwen patnè m. Sa misye gen la? Ou pa ka di m e pou sa k pase otrefwa a la ki fè w fache menn. Mesye! Nèg ki gen kòb la se yon lòt bagay vre mesye. Gade sou 15 jou yon nèg gentan kanpe yon kay konsa mesye. Pyè! Ah monchè lèmisan, ou anmède m twòp menn. Oh, zanmi m. Anpil, anpil, ou pap chache bwa. Ou pap chache bwa. Ou te gen bwa, ou te gen bwa, ou te gen bwa. Ebyen, fò sa te. Ou te gen bwa. Men, Wè, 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 wè. Ey, kisa ki la? Ey, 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 kisa n ap fè la? Nou la ansanm n ap viv, kounya la si n ap bouyi yon bagay pou nou. manje, nou pa ka bouyi l ansanm? Non, m pa pale avè l. M pa pale avè l. Poukisa nou chak ap fè ti chodyè pa nou an? Apa nou pa konn viv? Marasa? Sa rele sou marasa? Marasa m ye? Jiskilè n ap kite viv chyen manje chyen nou menm de ti mesye sa yo? E m di l konsa, Chen manje chen, chen manje chen, eben, li k chen. M di l, chen m ye, chen m ye. Non, non, di l konsa, m di l, pou l, m ap bouyi pa l la pou li, li di wi, li k pou separe, pou m fin bouyi afè m, pou separe, Ou deja konn pa w yo. Ou deja konn konbyen w genyen. N ap bouyi yo ansanm epi w ap pran pa w epi bègòm ap pran pa l. Kisa k genyen n ap nou toulède ap fè ti chodyè, ti chodyè, ti chodyè a? Kisa l ye? Hein? Li bezwen manje laba m nan. La vin di, li bezwen manje laba. Epi nou konn sa k genyen? Visye. Ey, kite m pale! Nan figi m nan la w ap jwe lòt la visye. Ban m di nou byen. Ou wè apati de jodi a, fè kwa. Afè bagay chyen manje chyen an pou nou kite l. Fòk nou aprann viv. W ap bougonnen kon on kou pa fè l. Gade Dema. Kale bagay ou a mete l bouyi ansanm ansanm avèk pa l la tande. E m fin pale. M ta pito kite l, m a manje l yon lòt lè. M pa fout ba ou, m pa fout ba ou sa, m pa fout ba ou sa. Mande w. Visye. Nève. Way, ou gen ray, ou gen ray. Lè m ap manje labapen m nan, po kostim yo m ap kite pou ou. Po kostim yo. Ou pa ban m lanmen non, ou pa ban m lanmen. A ou konnen lanmen an pou ou li ye monchè. Fè li kriye pou tout bagay. Aprè sa, aprè sa, lè m fin bouyi pa m nan m a ba w de grenn tande. Sa gen lanmen. Oh, Sofia, a monchè, moun pa m wi. Ou rekonèt li byen? A monchè, kòman ou renmen manzè menm? Monchè, ou konnen, ou konnen, ou konnen m renmen fanm wouj. Chyen pa janm pa nan koze renmen fanm wouj wi. Jiskilè wap kite bagay sa menm? Monchè, m renmen fanm wouj, jan w tande l la. Se sa k fè, si w t wè l pase la, bon si w te mache toujou, ou te gen dwa kontre avèk li anba. Monchè. Kòman l te kote w la la? Non. Pandan m ap pran bwa sa pou m aranje, m wè l ap pase la. Epi, m rele l, m pale avèk li. M di l men kisa m gen nan kè m pou li. Ok. Pa mande m kont zanmi m, m pa konnen kisa m te gen ak Sofia. M pa konn kisa m te gen ak Sofia, Sofia ap pran m. Se kòmsi l leve m pi wo ke tèt li, li pran m atè. Vit! Sezi bagay sa yo. Men kisa w di l menm? San w pa gen anyen avè l, ou pa di l anyen menm epi l Paske m di m renmen l. Pou sa sèlman? Li di m m al dèyè nimewo pye m. M pa di nimewo pye m. Mesye! Afè fanm sa a vre, se yon pwoblèm wi menn. Mwen m pa gon goud, gade ka ou mete kanpe la. Hein, mwen m pa gon goud men wè epa pa po mouda m ye. E fini fanm nan ansanm avè m wi. Fanm la avè w? Ou genlè konnen bay jwèt m ap ba w la. Bay serye granmoun nan. Bon m dwa avè m fi a ye Jan m wè w la la wi. Men wi, men eta m. Ou konnen, li plis kwè nan kokorat. Epi mwen menm nenpòt kote m bezwen l la annik rele l epi li vin jwenn mwen. Jwe w ap jwe la kounya. Ou wè eta m gade m pa gon goud nan fif mwen. Jan m wè w la la wi. A monchè. Si w bezwen wè, pita m ap annik rele manzè epi l ap vin kote m nan m ap rele w. Èske pa Sofia w di m Pyè? Sofia ti grimèl la wi. A monchè, konbyen se pa gen lòt Sofia nan zòn nan non. E Sofia sa a menm ki gen. A, se sa k fè yo di kote k gen kou pa gen chèn nan. Toujou gen sa menm. Jan Sofia lave l lave m wi. Li di m pa nimewo pye l, jan m gen pou m gade m byen èske m pa gade m nan miwa. Gad gwo mak te, ou pè afè w ou menm. Ou menm ou se yon nèg ki klere, gade kay ou. Mwen kote m ka ko rive nan, menm yon sak siman m pa ka achte non. An konsa Sofia di w li pa nimewo pye w. Ebyen m pap dekouraje a lavi non. Yo gen rezon yo di moun ki ka regle yon bagay serye pou timoun nan pa janm wè nan li a wi. Se moun ki pap regle anyen se sèlman moun nan ap bezwen sèlman pou l annik itilize l, li pap wè li wè nan moun sa e moun kap regle yon bagay serye pou li a li pa janm wè ladan l. Jan m wè w la la si w di Sofia avè w mwen m pa gen dwa dekouraje. Pa dekouraje a lavi monchè. Bon mwen m pa gen kòb, m tounen w bon m di w sa m ye deja. Kòman w rele ti gason? Non pa mwen se Joe. Joe? Wi. Mwen se Lina, manman Lala. Ok manman Lina. Ki katye a lè w abite? Pa di m ki fanmi w? Se la fanmi Boulsik. La fanmi kisa? Boulsik. Oh, la fanmi Boulsik. Wi. Oh, bon moun wouj ki rete anba yo? Ah, ok. Sa va? Gen yon bò isi a? Non, la fanmi Boulsik wi, la fanmi Boulsik wi. La la k mennen n la wi. Lòt semèn nan nou pral bwè siklèt. Bon sak mete nou nan bagay sa nou menm? Sa ki la? Sa pa vin chita. Kòman vin chita? Vin chita dine. Pa nan konnen sa sak gen? Chita papa, Sak gen? On ti pale. Voye nou papa. Non, konesans de fanmi. Sak gen? Konesans de fanmi. Ah, bon m di w. Wi. M te di w m gen yon moun k ap pale avè m. E li menm m mennen vin la. Woy, mama, mama. Li rele Joe, fanmi boul. Hey! Men Lala pran kay la bò isi a. Oh. Tande non Tine. Mouche Lala li ye, mouche Lala. Mouche. Bon, donk ou menm sa w gon cho konsa. E pa timoun ou ye? Wi, e la silans. Wi, jenòm, sa k gen? Bon, mwen se mennaj Lala. Kòman? Lala. Ou se kisa? Mwen se mennaj Lala. Hey! Ou se mennaj Lala? Wi. Bon. Jis li te di m li posib pou m prezante devan paran l, epi jodi a mwen vini. Ou vini devan paran Lala? Wi. Ok, se bon. M pa gen pwoblèm ak sa. Hein, kòman di ou rele ankò? Mwen se Joe Boulsik. Joe Boulsik. Se timoun zòn nan ou ye? Wi, timoun zòn nan m ye. Kolonn moun wouj ki anba yo wi, moun wouj ou wè yo menm ki siyen Boulsik wi. Moun wouj yo. M yon la, ou di moun zòn nan, mwen pa konn yon fanmi misye di Boulsik. Ki Boulsik sa? Kolonn moun wouj ki ret anba yo wi. Se yon bagay ki si moun nan kolonn moun wouj. M dwe konnen. Ah, men, e pa anba li rete? Anba? Kontinye, mwen se pitit Fayo Boulsik. Ah, ah, m konnen, m konnen, Fayo. E si, pi kiyès ou ye? Fayo Boulsik. M konnen li toutan, m konnen li. Jenòm, m pa mete rès pawòl yo kite kay mwen. Poukisa tonton? Kite kay mwen gason. Papa sa w ap fè la? Vye rès pwòp sa yo pou nan fanmi mwen. Oh. Kite sa m gen pou m manje li, jenòm. Nou enfekte, nou tout pa. Pou moun sa yo menm sòti nan tou ale jenòm. Banm rès pwòp sa yo pa rantre fanmi mwen. Pa pale konsa Tine. Nina arete kò nou Nina. Nina arete kò nou Nina. M pa pale zanmi kite kay mwen. Ton Tine kiyès ki te fè tabiye? Pa gen moun ki te fè tabiye. Sa e sou bilou gason. Sa e sou bilou m pa di m pa di m pa di moun pa pa di mwen. Sa e sou bilou. Kite kay mwen tout sa koulè. Nina, di misye kite kay mwen Nina. Nina, fè respè kò Nina. Hey! Woy! Tonton m rache nen Boulsik. Non, non, li pa fè Lala dous ankò, non. Oh, sa papa fè la? Mwen gaspiye may. E pa lakay mwen vin la. Lakay mwen vin la. Epi lè m fin bay sa m di la. M fin bay yo sa m di la. Tine chita pou n fè yon ti pale avè w. Sa w pa di wi. Sa w pa di wi. Sa w pa di wi. Ras moun sa yo, sa w pa di wi. Chita Lala. Sa w pa di wi. Nan pou sa m ap rete di la. Pou moun sa yo, Nina konnen w pa konnen Nina. Moun sa yo se pa aksidan yo mwen soti lakay yo. Pa jan ka pa bon lakay yo, kounye a pou m vini pou m gen ti sa, pou m vini ak nan bay. Ban m di w byen Tine. M pa di w pa gen rezon non, ou gen kont rezon. Men si tout fwa li mennen l ba ou, ou sipoze akeyi l. An se mennen an ki ou fè m akeyi l la? Wi, ou sipoze akeyi l. Se mal yo di w mal, m di m pa renmen moun mal devan pòt mwen. E sa m di. M pa di pa vin avè l la. Mwen m di m pa renmen moun Si l pa t mennen l ba ou, li t ap pi mal. Antouka chèlbè depi jodi a, depi jodi ankò Yaya, depi jodi a relasyon sa ou gen a misye a, tou koupe l pou mwen. Tou koupe l. M fin sa m di w la. Epi lè jou m lage kò e sa bò isi a rete ankò, m fout tout yo. Konnen w pa konn kès mwen. Fanmi sa pa gen vre non. Mwen menm mwen menm avèk m nan yo dwa yo ba nou manje. Malgre nou renmen manje men nou paka manje sa non. Nou manje tout kote nou menm. Tèlman bouch nou visye. Li pa gen magi. Tèlman bouch nou visye. Nou manje tout kote. Gad kote n al manje jis an. Manje a pat gen lwil, li pat gen lwil. Wap fè la lwil. Ti a kole nan men nou. Lè pou n twalèt nan demen maten byen di wi. Wi, ou pa, li pa gen. Bon nou mèt deplase atò wi ale al chèche dlo pot ban mwen. Sa tonton m di a pou bon wi. Nou mèt deplase atò. Yo pa gen la lakay yo vre. Nou fini nou mèt deplase atò. Sa se bagay fanmi k ap regle la nou mèt deplase nou mèt ale. M fin manje labapen an. Epi deplase la nou. Mesye yo voye yon dlo. Yon dlo voye nou la. Wi. Epi m fini. Deplase ou menm. Ape ras moun kounye a la. Nou pa al benyen pito. Mizè a pase kounye a pou m vin rale yo. Pou m vin fanmi m nan. Adye, Yaya, Yaya ankò sè m nan, m di w, tou koupe gason sa. M fin sa m di w la. Ou gen rim? Gason la, gason la. Tout vòlè. Sa w fè timoun nan la? Bon kounye a pou m di sa gason mwen. M di pa pou koupe, vin, vin, vin mwen. Bon, epi, vin, vin, vin. Tine kite timoun nan repo li. Bon kote pye a m te ye la a menm. Nèg sa sot pran yon sèl avilisman la nèg pa m nan men Sofia menm. Kòman sa? Ti bagay, e pa bagay mens menm. Sa k pase? Ou wè eta m pran m ya, ou konn nan kanton an se sèlman annik mache nèg ki gen mwayen mwen m toujou la tankou paske mache tcheke nèg yo omwen pou yo ka ban m yon bagay. Pandan m pase kote pye a la, m al wè si m jwenn yon bagay bò lakay lè m parèt m jwenn pyès tris. konsa. M pale, Pyè pa ka tande. Pale, Pyè pa janm ka tande. Pale, menn, Pyè pa janm tande sa m ap di a. O! Pyè k al pale ansanm avèk Sofia. Pandan l ap pale ansanm avèk Sofia, Sofia di l Pyè pa nimewo pye l, pou Pyè chèche nimewo pye l. Sofia, wi, non. Epi mwen menm tout kote m bezwen Sofia, mwen k rele l, mwen pa gon mèt, m pa gon bout. Si m bezwen 5 goud la, se yon nèg pou m tcheke pou ban m 5 goud pou m manje. Kounye a Pyè kanpe w kay la otrefwa, m di w Pyè ap pale a Sofia, Pyè, Sofia voye Pyè anlè, menm pare l pa pare l nèg pa m. Ban m di w, sa Sofia fè Pyè a, èske w twouve l mal oubyen m pa konnen? Monchè, pou mwen menm se mal li ye. Non monchè, non, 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 pa janm wè l konsa. Imajine w, si tout nèg ki te gen mwayen t ap mache di fanm yo renmen yo, fanm yo te aksepte renmen yo, èske w panse lavi t ap gen sans? An, paske w non. Moun nan t ap gon mwayen pou l viv, monchè. Non monchè, peyi a pa t ap janm bon konsa non papa. Moun nan pa bezwen manje pou l manje? Lanmou ret lanmou wi frè. Tande misye, m pa di w talè a se Pyè m al tcheke pou ban m 5 goud pou m manje, epi lè m rive a e Sofia ki sot fè l malonèt. Ban m di w, si fanm nan t ap chwazi nèg ki gen mwayen yo, ou panse li t ap avè w? Bon. Paske l pa konn enpòtans mwen kokorat tankou m, kote m ka nan bay afè. Non, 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 non. Mwen menm m bezwen itilize, pa egzanp, m rele l, m itilize l, men m kanmenm, m konnen kanmenm l ap bezwen manje pou l manje. Paske lanmou manifeste nan kè l pou ou. E menm bagay la m ap repete ba w ankò, si aprè lè l fin fè sa ansanm avè m, èske l p ap bezwen manje pou l manje? Mwen menm mwen pa ka ba li l. Pa fè sa. W ap ka ba li l demen kanmenm. Jan m ye a la wi. Se konsantman pa w avèk konsantman pa l ki pou travay demen epi pou nou mennen yon vi. Antouka mwen, m wè sa manzè fè a li pa gen plas. Donk li kidonk Pyè la, li te ka asepte ansanm avèk Pyè. Paske mwen pa gon kote m ba li. Mwen menm m pral pale ansanm avèk Pyè pou l chwazi ansanm avèk Pyè paske mwen m pa ka ede l. Paske mwen e moun k ap ede m. Epi sa, ou wè sa w pa mande l pou l fè a? Li ka koz lanmò w. Se ou l renmen, li pa renmen moun ki gen lajan, kite lanmou manifeste nan kè l pou ou. Lè konsa ou menm ou gen pou devwa travay, mande Bondye fòs ak kouraj pou l ba w sante epi pou w al travay pou w jwenn mwayen ou ka ede l paske se renmen l renmen w, se lanmou k manifeste nan kè l pou ou. Pa gen bagay w al di wi w al fè l renmen avèk Pyè paske Pyè gen mwayen, pa gen bagay konsa. Se ou l renmen. Ou mèt te nan move eta la, se ou l renmen, se avè w l ap rete. Pa vin di m bagay konsa. Sèl konsèy m ka ba ou, priye Bondye pou Bondye ba w mwayen pou w ka ede fi a. Se ou l renmen. Wi, m pa la avè w ankò menm. Mèsi frè m, se yon plezi pou m te konn avè w la. Sa w di m nan, m ap reflechi sou sa. Ebyen ok frè m. Pwoblèm ki gen la, fèt demen rive men tout moun ap di manman yo bòn fèt. M pa janm konnen non kiyès ki fè m. Enben son byen loray ki ka loray. Non! Se pa loray ki kale m, men se te loray ki kale m e dema m t ap rele. M t ap rele Loralen. Loralen? Hein? Epi ou menm zèklè kale w, se loray kale m, zèklè kale w. Wi, e pa bègòm m rele, se te zèklè m t ap, yo t ap rele m zèklen. Ah, se vre wi. Wi, zèklen. Enben, manman m ap rele Demalin. Manman m ap rele m Demalin, manman m ap rele Demalin. Nou te sipoze gen manman vre wi mama. Enben, lòt ki pa gen manman yo, yo viv. Nou menm nou pa viv, nou viv nou menm. Enben nou viv wi. Kounye a pou nou pa ka bay, pou nou pa ka bay manman nou kado, menm si on lam, menm si se on lam. M t ap gentan keyi kèk mango a ba li wi. Mango mi? Wi. Enben nou pa gen manman menm non. Enben nou rete nou kale, nou kale. Enben, men nou, yo sa fè, nou, yo konn ap di nou se kalewès la. Matant mwen konn ap di nou se kalewès. Nou rete nou kale. Ah, matant mwen joure, matant mwen konn joure non wi. Lè y ap di nou kalewès la. Wi, ou pa wè lè t ap lave jodi a, ou w ap kalewès nan jodi a. Enben nou retire nou. Ah, wi, kale nou kale vre wi. Menm jan ak poul ki kale nan ze wi. Ah! Vini vini vini. Ah! Vini mwen. Vini mwen. Vini mwen. Eh, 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 Lala. Lala. Lala, èske w kite? Ou kite misye? Ou kite misye? Li kite, li kite. Kouman ki ba misye a? Li kite m di w, li di m sa. Mezanmi. Lala, wi. Lina, Lina, sa m fini. Depi jodi a mwen pa rete koze sa m fout nou menm Lina m fout koupe tèt nou bò isi a. Epi m ap vini tande. Kote li? Sa w gen la? Anyen sa w mete bò isi a la. Timoun nan mennen ti menaj la mwen pa byen kontan menm wap fè m ale. Non yo bat mwen map fè ti kabrit se kòn pou m akòde mizik la. Wi enben ale non. Ti kabrit se kòn, ti kabrit se kòn, ti kabrit se kòn, ti kabrit se kòn, ti kabrit se kòn. Chita pou n ka chante mizik la, pou n ka chante mizik la, chita, chita. N ale non, n ale. Ti lolito, ti lolilo lam. Ti lolito, ti lolilo lam. solo a. Pati, pati, manman. Pati, pati, manman. Pati, pati, manman. Pati, pati, manman. W ap pati? W ap pati? Pati, pati, manman. Mwen pati pou m al dèyè dlo. Mwen pati, mwen pati m al dèyè dlo. Pou dat sa, Dema, ou mèt ale, m ap pran w. Gad sa, gad sa, An pou si jodi yo pran nou la, se kounya, ka yon koze mesye. Oh, w ap pati pati manman w, w ap pati pati papa w, sa yo pri. Bon Dema ou mèt ale m pa pran w. M dèyè w ap pati manman, men se pa pati manman, se mwen k ap pati anba bwa. Sa yo pri. Wè ya e djòl ou. Mwen m Dema tounen kèk, m pa wè sèlman. Ou entèlijan, ou wè manman ap vini, ou gentan kouri. W ap pati manman, e mwen se mwen k ap pati anba bwa. Olye. Pou wè timoun nan, e l ap pati manman. W ap pati manman, w ap pati manman. M pa fout pran dlo, m pa fout pran, m pa fout pran ti kras. Kòman nou ye? Byen. Nou anfòm? Nou anfòm, wi. W ap fè yon ti pen la? Demwazèl, si w kab, si w kab ban m yon minit. Non, nou pa gen telefòn non. Se pa telefòn non. Èske w ka vini m pale w yon moman? Dat ou kanpe la yon minit sèlman w bezwen? M pa kwè. Si l ka ban m plis. Kiyès? Avè m ou ye? Wi, avè w. E vre? Felisite w paske ou janti anpil. Ou aksepte ou deplase ou vin jwenn mwen. Felisite w. Answit mwen se yon bèl timoun. Bon. E m panse ke Bondye pa mal kreye w. Kòman sa? Paske w se yon bèl moun. Men m pa konnen èske li ap posib jis pou m, jis pou nou ta zanmi. Mwen menm la avè w, w ap di m sa w ap di m nan la. M ta vle w zanmi m. Zanmi m? Ki de jan zanmi? Zanmi, zanmi, zanmi pou n ka toujou dyaloge, pale. Pa gen ankò, senp zanmi w. Ou rekonèt mwen? Bon, m panse ke jodi a se yon gwo jou pou nou te fè fas. Mwen se Kalabwa Chan Aloten. Non pa mwen se Lala. Lala. Wi. E moun nan zòn nan w ye? Wi. Men m pa leve bò isi a. M genyen gran paran mwen ki se moun bò isi a. Epi tou m genyen zanmi mwen. M pa gen anyen ke m ap fè moman la. Lavil la. Epi m vini la m pase yon vizit. Ok. Sa w panse si ou ta chwazi yon chwazi yon zanmi? M pa gen pwoblèm pou nou zanmi non Kalebwè. Se pa Kalebwè non, se Kalabwa Chaloten. Ou ka di Kala, ou ka di Kal tou. Ah ok Kalabwa. Dakò. Ou konnen m pa ka ret kanpe anpil la non, ap pale avè w. Ou te wè m t ap fè yon travay la. Fòk mwen ale. Talè. Ou wè mwen menm te gen m te retounen lavil jodi a la. Dèske m wè w m pa prale jodi a ankò, m ka ale demen. Paske m pa viv, m fè anpil tan Ayiti. Ayiti? Sa vle di, ou pa viv Ayiti? Non. Se paske m te anvi wè kèk fanmi, zanmi te fè ke m vini. Nan, nan semèn nan la m gen mal. Se vre? Yeah. Lala pa fouti di m ti gason sa pa bo. Men, timoun nan deyò, kounye a ti gason pase la. Ou panse èske m ka toujou pase kote ou? Pa gen pwoblèm non, ou ka pase lakay la. Ok. Men m pap ka fè anpil kanpe la. Ok. Paske m gen mennaj mwen, si l ap pase l al wè m, li pap bon. Èske ou ka ban m nimewo w? Nimewo? Hum! M pap ka ba ou. Enben, ok. M ap pase wè w anba. Ou konn ki bò m rete tou? Bon. Se sa k fè m di sa, paske ou pa t vle ban mwen adrès la. Kounye a ou pral di m ki bò w rete. Hum. Bon, avan tou, m pa konnen. Kòm ou di m e moun nan zòn nan, yo ka konn papa m. Lala minit la fini! Kòm se pitit Tine. Ah bon, m tande w pale m de granmoun sa. M panse ke depi m mande w kay Tine, m ap jwenn kay la. Anfen. Ah bon, ok. Dakò. Ebyen. Mèsi. N a rewè ankò. Ok. Ti nèg sa bon wi. Sa w ap di la? Bon nan kisa? Si l pa bon jodi a, l ap bon demen. Nan bon nan sa w te ale a. Li lèl vwazinaj li ka lè manje. Mwen, mwen m pa gen kote m ka ale. Alè, m pa lage oto sou kontinè se pa. Manman m te toujou di m pou kò m fin lage, lage oto sou kont fanm nèt. M pa ka wè nan laj sa. Sa w pot ale? Li nan pati pati, li pa janm tounen. Oblije. M ap pran yon ti legim la. M fè tout. Ba dat sa yo pou Dema mete ti pa sa sou dife la, m pa janm wè Dema. M benyen 3 pye a la. Ou ka fè, ou ka degaje w. Anben Dema, m grangou, depi granmaten li na pati. Mwen menm, legim nan m ka fè li, m fè tout bagay nèt mwen. Penyen l al penyen, penyen l al penyen wi. Ah, wè al penyen. Dema ki jan m la? Tann, tann mwen, tann mwen, tann mwen. Ban mwen kout la. Talè. Dema. Nèg yo, nèg yo mwen ki vin vire yon sistèm kounya anba wi. Epi yo ap tande nou radyo. Nèg yo ouvè radyo a. Men lajan sa tonton. Kounya la, tande, depi lafen di mond rive, m pap chit mwen menm. M pap chit mwen menm. M pap chit kounya. Konsa tout nèg yo nèt yo vin fè. Se konsa yo ye? Wi, yon stil. Kounya ou menm ou. Yon stil. Sa rele brejenn. Sa rele brejenn? Wi. Vin ba de. Li pa bon? Alò pou valè bèl bagay ki genyen k ap di nan radyo, chante levanjil la di tout jounen deyò a pa gen anyen, pouki se pa nou k ap te? Kounya se Non, non. Se pwoblèm ou bezwen bay moun avèk. Non. Moute, moute sou. Moute sou. Moute, moute. E, se bon, se bon, se bon. E, se bon. Hey, fout. Moute l wi, moute l wi. An kounya ou wè sanzave ap mete pantalon sou tèt mouda l, ou menm ou fè l tou? Non, m pa t konnen. Mwen m panse l bon, m wè tout ti mesye yo fè l anba, m panse l bon wi. Ap fout kèk souflèt a vòlè. Ou wè bèl chante ki gen nan radyo k ap di, gon chante ki rele Si lo espri, si lo. E li menm ou pa konnen leta? Non, m pa konnen sa. Ou pa konnen li? Ou ta yo pri, rete ba ou sou pa vre. On bon se ka di silo, silo. Tout jounen moun, tout timoun ap di li, kounya se sa k pa bon an se li ou kapte? Oh, men, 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 non, non, non. E pa nan radyo yo bay tout, yo bay tilo a nan radyo, m ap tchip la, m ap tchip la, m p ap tchip mwen menm nan. Si se w ap tchip, w ap fout tchip nan pon moun dòt ou. Sanzave koute, ou wè nèg ap fè, w ap fè tou. Mwen menm m la. Timoun nan se rete la o o o o lap tip lap tip. M pa konn ki bò tip la ye. E bon silo ki gen ki gen nan radyo silo silo pouki w pa di silo. Fè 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 bouda l venn venn kòte berejèn ki fè nou. Hein ou pale avèw hein? Non. Hein men li men li fè aplikasyon. Anh tout ou bezwen tip nan radyo map tip nan dèk nan gason. Djòl fatra. Tifi a mouri? Non. Ah, ok. Te di w non m pa ka prale. Se ou ki te fè m te ale. Ou ki fè m pran wout sa nan men ton Tine. Ah cheri, epi fòk ou te ka ale. Ton Tine antre nan pèsonalite m. Ton Tine di se la ras kabrit mwen ye. Ou konn se granmoun li ye. Men granmoun gon fason pou pale. Ton Tine pa t fèt a byen, e pa yon moun ki te fèt a byen. Cheri pa konsa bagay sa. Sa sa w ap panse konnen koup nou an l ap kraze. E dayè tou mwen m di w, paran m mèt t ap pale, t ap leve kò yo frape atè konn se ou m renmen mwen. Paske nou gentan gen 2 zan renmen, e pa 2 jou. Menm si yo pa t konn jodi a, yo t ap konnen yon jou kanmenm. Se sa m di w la, e sa k fè m vin la a. Jis pou m mande w eskiz. Ebyen, fòk nou ta sòti pita. Fòk nou ta sòti pita? Ki bò w ta anvi ale ou menm? Ou pa deside. Ego, ego! Ah! Ah! M pral boukan sa! Ah! M pral boukan sa! Cheri, paran m te mèt te leve kò l frape atè. Se lanmò k pou separe nou. Anyen pa ka separe nou sou tè a. Met nan tèt ou bebe m renmen w. Mwen menm tou m renmen w. Sa ou pa vle m repete a m ap toujou repete l. Sa l ye la? Depi lè sa ton Tine te fè a, jis e pa tout gason ki t ap tounen pale avè w ankò. Ou t ap toujou pale avè m. Non, men se paske m renmen w, sa k fè m toujou pale avè w. Nou soude. Kè m pa soude zòt sa, se laverite, kè m sa soude. Adelina konbyen moun? 3 moun. I a papa 2 moun. I frekan menm 3 moun. Gen, men sou. Adelina konbyen moun? 4 moun. I a papa 2 moun, ou pèdi. Adelina konbyen moun? 6 moun. I a papa 0. Adelina konbyen moun? 7 moun. I a papa, i a 0, ou pa gen, ou pa gen. Adelina konbyen moun? 6 moun. I a papa, ah, ou pèdi, ou pèdi, ou pèdi, ah, ou pèdi. Ey, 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 Mati, ey, mwen e pa fout li menm, e pa fout li menm, m fout gen, e li menm, e li menm. Gade, enbesil, e pa la, e pa la nou li ye. Mati, ou fout vire l, ou fout vire l, ou vire l. Men ou pa pèdi, ou pa pèdi. Ou al lekòl la, donk kanni, ou fout koken. Wè, wè, wè. Wè, wè. Oh. On jwèt l ap fè. On jwèt Abelina, on jwèt Abelina, wi. On jwèt Abelina, on jwèt Abelina, tou piti, l ap fè pou y al fè kalte bagay sa. Gade yon koze. E pa fòt mwen non, li menm m t ap bay kout. Non, non, ye oh! Se mwen kwè sa m ta fè w la a menm. Li menm wi. Oh Abelina l ap fè, Abelina ou pa, Abelina wi. Koken, l ap fè koken avè m wi, l ap fè koken. M di 5 moun, li vire bay la. Aprè m di 6 moun, m genyen, li vire bay la ankò wi. Li vire bay la ankò wi. Se m pa nan rans non. Paske mwen e timoun wi, ou ye la, m te ka fann nou a kout pwen la wi. M pa jwe non. Li menm, li menm. E sa, m pap janm jwe jwèt avè w ankò menm. Veye zo frè m. Wi. Ok. Ou ta fè, ou ta fè trip li sot nan bouda l wi. Eh, sa ki la? Eh. Tonton wi, tonton wi. Tonton m vini wi. Sa ki la? Hein? Etranje, etranje. Wè. Mwen menm, m di nou sa. Se yon ti kote m ba nou pou nou rete bò isit la. Si nou konnen bò isit la vin fè bri bò isit la, m ap fè nou kite bò isit la pou m fin pale nou wi mesye. Ki lè w ap mete nou deyò? Enben si n ap pèsiste m ap tou fout nou deyò bò isit la. Mama wi, m ap fè Abelina. Fè dyòl ou la, fè dyòl ou la. Se sa ki ou menm nan. Tonton m leve nin. Li pase la yo. Sou moun twòp. Sa ki ou menm. Li la pot plent vini. Fè dyòl ou la avèk pot plent vini la. Malonèt an premye a pi gwo malonèt. Malonèt an premye a pi gwo malonèt. Kote la ye la, la, la. An ou la ou kite sa ap bri bò sa konsa? Kouche m te kouche anndan. An si w kouche ou ka rele bri a tou? M te nan chanm nan. E wi nèg, e sa gen la nèg? Non, jis, Papa, se kalabwa, zanmi m ye. Men ou vin kote yon moun nèg, w ap rantre pou frape, pou mande pou moun, ou pa ka, ou kanpe la konsa, gason, li pa posib mèt la. Non, m wè ou t ap pale a timoun yo. Wi, sa w genyen menm? Bon, e la la m pa wè, m pase wè l. Kote li vini? M panse e plent li vin pote w wi. Bègòm ba l yon kout lam wi. E Toya? Zanmi, zanmi m di w non. E demare se wòl yo ankò. Depase la, m pa pale kounye a, m pa pale. E pa sa w genyen, pa sa w genyen. Ou grangou. Ou pa ka mouri. Li voye a ba mwen. M a fout l yon sèl kout wòch. M a fout yon sèl kout wòch. Mesye, nou bliye mesye. Yo mare menm. M wè kay bò isi a, Lala ki mèt li, Lala pa janm fè bri bò isi a, nou menm, se tout vire tout fè bri bò isi a. Mesye m di nou ret nan wòl nou, li pase la nou nèg. E fout dèyè mouda misye. Ou wè l pa vle pou m pase? Ou wè l ap choute pye m? Ou wè l pa vle pou m pase? Djema. Sa moun ap pale wi. Djema. M pa pase wi. Djema ankò. Ou te sa m di a? Wi nèg sa gen. Lala se zanmi mwen epi l te di m m ka pase wè l. M pa wè l, se sa k fè m pase wè l la. Lala e zanmi w, ou pa wè l pase wè l? Wi. Zanmi ban m di w byen. Mwen menm m pa gen pyès timoun mwen pou m lage bay lage bò isit la. Nan ki ras ou bò isit? Ki ras ou isit? Bon, moun mwen yo, yo pa isi. Pa isit? Yo lòt bò. En ki bò? Le bò lavil? Non, aletranje. Aletranje? New York sifi? New York City. Oh, New York sifi. E sa wi, e sa wi. E se la yo ye? Ah wi, se, ya mò vin kay la, ya wi, se. Ya yo fè switi yo, ya yo fè switi yo. New York, New York City. E pa pa, e pa switi. New York sifi. Bonjou madam. Bonjou madam. Si w ta gen lave, ou ta bay lave, silvouplè. Ti travay ou bezwen madam? Wi. Ou pap jwenn non pase lè m ba nou lave nou vòlè twòp nou fin vòlè rad yo. Oh madam men e pa tout moun ki menm jan. Non son sèl kabrit ki gate bann m pa ka ba w lave. Paske nou twò visye m pap ka ba nou lave a paske lè m ba nou lave a nou fin vòlè rad yo. Oh madanm e pa tout moun ki menm non. Non cheri son sèl kabrit ki gate bann m pap ka fè sa pou ou. Ah monchè mwen ye yè nèm te ye tou monchè. Ay se ou ka ka fanm nan la monchè. Ay rese la monchè. Wap koze ak fanm nan monchè. Ah monchè. Yè nèm te ye tou monchè. Wap koze ak fi a monchè. Ay se pa betiz la la son lòt. Ay jan te ye a la. Wi papa. Ay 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 ay. Sa ki la? Ak nan liv. Mwen, m pa fè sèman sou vi m. M ap fè malè sou nou. Mwen di m ap pale, nou la kou sa m ap di. Zòrèy nou, zòrèy nou. Mwen m di maton, mwen m pa fè sèman sou vi m. M ap fout ou, m ap fout ou lakay bò isi a. Mwen gon frekan nan kò w. Sa se pou m di w ankò. E pa zòrèy nou ki pa fè nou tande. Wè gason, kòman w viv isi menm? Kòman moun yo pa isi? Ki kòman w viv ou menm? Bon, manman m te gon chanm kay isi, e lè m vini e ladan m desann. Sèlman m pran moun ki pou lave pou mwen, se achte m achte manje. Achte w achte manje? Oh, mezanmi, mezanmi, jan manje, manje estoma an pa ret nan vant moun. Ah. Eh, bon pi gason, eh, m pa tèlman rete, m pral antre anndan la, m pral fè yon ti kouche, kòm m fè, m pral fè yon ti kouche. Alò ke w a pale avèk la. Alò, men papa manti ankò, m pa renmen manti a. M te di, eh, aya, mwen tande. Eh, e moun ap pale la, nou menm. Nou mèt deplase. Wi. Kalabwa alèz wi, ou ka pale wi. Bon, mèsi. E pa nou pa leve nou menm. Ah, nèg la toujou ka koze. Mwen, mesye, mesye, m di nou, mesye, son ti kote m ba nou rete bò isi a, mesye. M fin di sa, sa, mesye. Ou pa entèlijan. Ah, ah, ou la. Eskize m wi. Ou te pou rete. Ou te pou rete. Mwen sa yo pou nou te. Se mwen Michel Morgan Haiti, se plezi m ap pran toujou la. Demen lè w ka tande Kal ap pale ankò, m ale. W ap pran plezi w. Sa vle di w bezwen vin pran plezi avè m tou mwen menm? Cheri tande, paske m renmen w, m vle fè tout sa ki bon pou ou, tout sa ke w vle m prè m fè l, fè l pou ou. Pa gen pwoblèm. Kòm ou deja konn kay mwen, m byen kwè. N a repale ankò. Mèsi pou vizit lan. M ta swete ke w panse pou mwen. Menm jan mwen m toujou ap panse pou ou. Pa gen pwoblèm, m ap reflechi pou ou. Dakò. Dakò. Mèsi pou vizit lan tande. Ah, pa enkyete w. N a rewè ankò, m a di papa m ale. Ok. Mesye dèfwa li ta ba nou ladann. Ou wè sa m di w la? Wi. La ke fòk, la ke manje a la, sa ke m di w sa la, manje avan yè, ou wè manje nan pi fò ke pa mesye. Timoun nan pa konn si pa konn manje byen. Fò bay bon kiyè Lina. Sa vle di la. Tankou ti sa mò ki te anndan la Lina sa. Pa pran yon nèg la Lina. Sa t pou di w si l manje anpil. Ah, nèg sa yo, y ap pran bon kiyè. Depi sou lè l m wè l pa yon moun ki manje anpil. Enben, Lina. Ou wè jan l timid, menm pale l pa ka pale. Bonswa Yaya fè la. Ou konn timoun nan pa paran l pa isi. Ou wè sa m di w la, li bon. Ebyen m ap teste l. Kounya la m ap ba li anpil manje. Pou m wè ki kantite l ka manje kounya. Se sa wi. Kounya lè sa m ap wè kiyès li gen nan men l. Se sa, se sa. Kote Lala ye la? Pa gen pwoblèm. Kot Lala? Lala te la. M pa konn kote l ye non. Oh, bwa. Pran, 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 se pou kay bwa. Ti Dano, ti Dano. Ay, ay, ay. Sa k ap fèt la, nèg? Ou anfòm? M anfòm, wi. Ah, se sa, wi. Monchè, mwen, depi avan yè la, m pa tèlman byen. Ah, se fatig. Yon jounen ap rive devan jou pou al nan travay. Ou wè sa m di w la? Ah. Ah, depi ou bwè vye te, ou m alèz. Depi ou bwè te, m pa gen anyen. Ah, li nan sèvi kay la bwè. Ah, pa pi mal. Se sa, se sa, se sa. Ah, ou toujou pale avè yo. Ah, se sa, se sa. Wi, talè la m t ap pale avè w, gen yon ti kòb pou yo voye mwen la, m poko konn kilè. Oh! Kiyès ki sa? Dema? Èske? Non, m ap vini. Dema? Èske? Kote yo fè la? Adje. Mesye, sa k fè derespekte sa? M pa wè pyès, pyès, pyès anndan non. Ebyen kiyès ki pou fè l? Kiyès ki pou fè l? Ou kwè e ta timoun sa ki ta pou boure moun nan manje ou kite pou moun nan? Kounye a ou pa konnen kiyès ki mwen menm nan. Mezanmi moun yo, timoun yo, se timoun kay yo, si se etranje, m pa t ap pran l. Se timoun kay, m pa gen pwoblèm non. Men mesye kalabwa, m pa ka ba w manje rès timoun monchè. Papi, pa enkyete w, timoun yo se timoun kay la yo ye. Si se etranje vre. Men Lina, sa l di a e sa, timoun yo timoun kay la yo ye vre bon. Nòmalman men. Ou pa wè? Li pa bèl men si di la, bon li pa. M son moun ki san pwoblèm. Li pa vle fè nou wont la, li pa vle fè nou wont la, ba li li Lina. Men se pa nou ki t ap ba ou li, kòm ou di ou bezwen li, ba li li. Pou nou kite yon manje pou mwen kounya la poutèt timoun pou nou pa banm manje a. Se sa wi, se sa wi. Sa pa fè anyen. Bon, timoun sa yo, kisa yo merite? On legim m renmen anpil wi, Papi Tine. Oh, lalo a? Wi. Madanm mwen bon ladann anpil wi. A bon ti dlo pou. Wa bwè ti dlo. Se sa. Wi. Gon ti dòmi k ap pase nan zye m la. Mwen mèt dòmi wi. Mete dlo la pou li. Men dlo a wi. Mèsi wi. Se konsa m renmen nèg k ap pran diri. M renmen lè moun nan vin lakay ou la, l ap pede sal veso, m pa renmen l. M renmen sa pi gason m. Wè. Se konsa moun manje kay moun li nya. Se konsa. Pale mwen sa, pale mwen sa. Se sa wi. Lalo a bon wi papi. Manmi ou sanble ou bon wi. Wi. Se konsa moun manje kay moun. Pa gaspiye manje w. Ou fini? Mèsi wi manmi. Ti dlo a non. Talè papi. Ok, ok. Mwen se konsa. Mwen se konsa mwen bay moun manje lakay mwen. Wi. M pa renmen lè moun nan vin ap sal, l ap kite m grenn grenn mwen nan veso a, m pa renmen l. Non, l pa fè sans non. Se sa menm. Wi. Se sa, se sa, se sa. Mwen manje pwòp. Ya bon anpil. Ya bon? Adan mwen bon anpil, anpil ladan yo wi. Li fè m sonje lè manman m te isi. Lè w tande li kwit bon ti fèy sa yo, epi li retire ti graten ki anba mouda chodyè a, nan manje a, w konprann? Ah, ou renmen graten? Oh, anpil, anpil. Linya, Linya? Wi. Kalabwa renmen graten wi, li di lè kwit manje kon kounya, li kite pou li, bon, gen ti graten sou kote li. Men mwen graten manje m pa brile, m pa ka kite pou li. Se, monchè, Linya, m pa renmen non di sa, se sa li, se nan manje a, li renmen anpil, kite pou li. Li sa m di w la. E timoun nan li al nan fanmi, nan fanmi an. Sa, jan manman l konn sèvi avè li, fò sèvi avè l konsa pou mwen. Se sa. Bwè ti dlo a non kòm, nou pa gen kòb pou ta fè yon ti ji. M pa bwè anpil dlo non. Sa bon wi. Mèsi. Se sa, se sa, se sa. Ah, jan m di w sa nèg. Se, bon, pa bon menm. M sa m gon fyèv ki vle kale wi. Mèsi. Papi Tine. Wi. M prale wi la, m panse m ka tounen pita. E, mèsi anpil. Ou apèn fin manje ou gentan prale. Enben bon. Manmi fò m ale paske te gon kòb la voye m mwen fò m al dèyè kòb la ou konprann. Ok, y ap voye pou ou? Wi. Se sa wi. Wi. Men rapò. Mèsi pou manje a wi. Ah, m felisite w anpil wi paske ti lalo a bon wi. Ok. Kenbe konsa wi. Non, pa gen pwoblèm. N ap wè pita. Ok. Wi. Papi Tine. Men ok, n ap wè, n ap wè. Tine, rès ti lalo sa m t ap netwaye pou demen si Dye vle. M santi m fatige. Kite li, m a gentan netwaye. Se sa wi. Rezon menm pou fè sa w fè a. Dayè, pitit fi a se pou ou li ye, m ka konprann sa. Ou pa ka fè chwa pou pitit ou. Pyè, ki kote w vle rive la menm? Sa w vle di? Hein? Sa w vle di, Pyè? Lala, an palan de Lala. Pyè, ban m di w, Pyè. Lala, Lala renmen depi tou piti, Lala renmen avèk Djo. Kounye a, sa pa pran nan bouk la, paske Djo pa gen mwayen, ou vle kraze renmen an. Sa pa ka fèt. Kòman m vle kraze? M kraze sa oubyen m vle kraze renmen an? Non, Tine. Sa w di m la, Pyè? Pyè, ban m di w byen, Pyè. Ou wè lajan, se kay lajan, lajan ale. A pa ou menm la, lè w di w lè w kanpe la, ou fè kay sa la. Se paske w gen nan men w. Alò, vye kay sa m gen la pou te fin kraze sou mwen. Ti sa m gen kounye a sa w ap fè bri w ap fè ba w. Paran se sa paw a sa m pa konnen. Ti m gen bèl ti pitit fi sa pou m lage bay Djo. Men Tine pa ka fè chwa pou li. Chwa sa m fè. Non, tande Tine. Paske lè yo nan kay la, se yo de k pral viv anndan kay la. E pa ou k ap chwazi pou yo. Pyè, tenten w ap pale la Pyè. A pa paw yo kite ou kite yo lòt bò. Pouki w pa vin isi a avè yo nan bouk la? Ou gen mwayen. La jwenn la renmen avè l. Pwochèn fwa se sa m pral fè fè pou li imedyatman m wè l ap pale m kite kay la. Ke m te swete jodi a lè ke m gade m wè ou bò kote m, sa fè m plezi, m santi lavi a ap kontinye ban mwen sipriz. M renmen w anpil. Mwen menm tou wi. Tout sa w vle, m vle l tou. Se ke M p ap plase m nan pozisyon pou m fè w fache, pou m fè yon bagay tou k dwòl. M ta swete tou pou w pataje menm ide a avè m, pou ke nou tonbe nan menm wout lan, kote ke m p ap fè w fache, ou p ap fè m fè m fache. Dakò? Se konsa lavi ap kontinye bèl bèl pou nou, l ap kontinye ofri nou tout sa ki bon. Èske w panse sa w fè a bon? Li bon, Pyè. Timoun, Pyè, ban m di w byen, ti Pyè. Lè timoun nan, li pran yon nèg ki pa genyen, lè l ap fout yon pitit, se moun k ap toujou redi toujou wi, Pyè. Men lè l pran yon moun ki deja gen mwayen, Pyè, m pa bezwen konn anyen, Pyè. Lè m pase lakay li, Pyè, se yon kiyè diri l ap ban m kounya, Pyè. Fò w pran tèt ou, Pyè. Mwen w vle fou, Pyè. Pran tèt ou. Tine, m p ap dakò avèk ou. Enben, w ap dakò avèk moun E pa lajan, e pa lajan k pral fè bonè. Ki vle di ou ka ba timoun nan tout jan de edikasyon, men ou pa ka ba l, gen yon bagay ou p ap ka ba li. Pyè, M p ap dakò avè w, Pyè, ban m di w byen, Pyè. Timoun nan renmen, gen lontan l renmen avèk mennaj li, kounye a pou fè l kite l. Sa sa vle di? Pyè, konbyen fwa kay mwen konn pa gen manje ya, m voye rele w pou m di w Pyè, m pa gen manje pou m manje lakay la? Tine, si m nan zòn nan, si gen de bagay k ap pase, fò m fè w wè, fò m fè w wè limyè, si w pa wè limyè. Pyè, Lala e pitit mwen ye. Se mwen k ap ba li, m rive nan yon moman la, m di Lala konsa ke.